Mezanmi men pete nan live la. Bonswa guys, bonswa menm ke poko gen ase de moun ki monte. So ti pale sa m vin fè l, m pral nan tounaj la, li gentan 9 è edmi. M pral nan tounaj la, se pale sa m vin fè l konsène de Lovely Love. So m kapab site non l. So sa m vin mande nou guys, mwen vrèman dezole, mwen vrèman vrèman dezole. M son moun lè m fache, m pa di nenpòt bagay non, men depi moun ou fè m yon bagay ki mal, e m wè w pa t sipoze fè l, m aji yon jan ki pa bon. So mwen vin eskize mwen devan fanatik mwen yo, mwen vrèman dezole. E chapo ba, mwen mande nou, m pa konn kisa m pral fè pou nou padone m. So mwen vrèman dezole, m pa janm di anyen pou ofanse yon moun si menm ke l ta fè m mal ou byen. So sa m vin pale de Lovely, m pa vin joure Lovely, m vin di Lovely padon, m vin mande Lovely padon. Poukisa m vin mande Lovely padon? So m son moun ki toujou, but Lovely pa t zanmi m pou m te di w m ta pral konfime sa l te, tit lan l te mete a. So, yè lè m t ap pale nan live mwen an, Yè lè m t ap pale nan live mwen an, m te di gen medam ki te di konsa m konn kouche a papa m pa t janm bay sa vag. Kòm mwen te di Lovely, kòm Lovely te gentan konnen l deja, li te jis mete tit lan konsa pou l te ka fè moun gade videyo a. Mwen te pale mal anpil. Mwen konnen m te pale mal. Mwen vrèman dezole fanatik mwen yo. Mwen renmen nou anpil, m pa t konnen kisa m ka fè pou m jwenn padon nou paske nòmalman lè m gen yon piblik, m gen moun k ap swiv mwen, m gen sponsor, m gen sesi, gen de seri de bagay ki pa soti nan bouch mwen. Mwen sa te vrèman fè m mal, kòmsi kè m te reblese ankò. So mwen vrèman dezole, Lovely Love. Pou moun ki te gentan bloke l yo, mwen di nou al debloke l, nou kontinye swiv li. M ap fè biznis mwen, l ap fè biznis pa l. So mwen vrèman, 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 vrèman dezole guys. Mwen vin mande Lovely Love padon poukisa. Yè Lovely Love lè m fin pale al moute live li di konsa si Widiana pale l ap mete tout voice deyò kote Widiana te di l e mwen kouche a papa m nan. M pa t nan live la m te gentan bloke l, on moun ki voye pati sa ban mwen, m di oh manti sa l pa ka di l. M di sa Lovely pa ka di l vre, m di e si l ta di l fòk li konfime l. So mwen voye, li konn pale avèk yon aktris ki nan feyton e te kondisip li. Mwen voye di aktris lan konsa pou l di Lovely Love, swa l konfime m sa Widiana di an si se verite ou pa. Pou mwen menm pou m konn sa pou m fè, menm ke kote Widiana ye a m pa ka fè l anyen, li jis Sendomeng, e si l te isit li te di l vre, li t ap pran prizon pou sa. Lajan pa gen anyen sa pa ka fè. Pase wè non moun ou sipoze respekte sa. Lè m te sou m te sou ling nan avèk Lovely Love, e jodi an m ap di l, Lovely m te record ou lè w t ap pale, lè w t ap di m tout bagay yo. M te record tout sa w t ap di yo nèt. M te record li pou si se te yon verite pou m te ka konnen l. M pa deside pase record lan la paske m pale a Lovely, Lovely mete m alèz e l konfime m e l ban m prèv. Widiana di Milova konsa, li bare m ap kouche a papa m. E nan moman an m t ap jwe se fòt ou manman se sèlman Widiana ki te vin lakay la. Lè l sot lakay la m te gen pwoblèm avèk Milova paske Milova te vle m te fè èlmi pou Widiana, Widiana te vle m te fè èlmi pou Milova, m pa t chwazi fè èlmi pou pèsòn, m te still toujou zanmi avèk yo. Se dènyèman la Milova pale avè m pandan m te fè pase prèske 1 an, Milova pa janm adrese m lapawòl paske m pa t chwazi kanpe ansanm avè l pou m te fache a Widiana. Widiana still toujou pale avè m poukisa paske m pa renmen zen, m pa chwazi antre nan zen. Ebyen nou konn sa k pase? M te di m pa t ap di sa sou entènèt lan non, men si m ap mande padon fò moun yo konn pou ki rezon m mande padon. E m pa pral pase rekòd lan, m p ap bay prèv, men m gen tout prèv yo la. Widiana di Milova li bare m ap kouche a papa l, a papa m. Milova menm ou konn sa l fè timoun? M bloke ni Milova ni Widiana sou IG poukisa? Wè foli, wè foli e atis, foli soumoun, gen de seri de frekantasyon m p ap fè nan vi m ankò. Wè entènèt sa, m konfime l a bouch mwen, e m di l a bouch mwen, p ap janm pa gen zen. Wè se kounya wè m di l nan live lan, gen yon pakèt moun m ap site non la, so kit se vizibilite m ap bay kit se non, Demirex TV gen rezon. Bagay petisyon sa p ap rive okenn kote vre. Y ap toujou gen zen. Sa k fè ap toujou gen zen? Imajine w si. Widiana te di Milova yon bagay konsa vre. Se pa mwen menm pou yo di sa, bagay la se pa ant atis atis pou l pale. Epi w konn sa Milova fè? Milova moute sou Instagram li ekri Lovely Love, li di Lovely Love, men tèl bagay Christoo kouche a papa l, men sa Widiana di l pou l fè videyo sou li pou li. Ok, li pa di l fè videyo non, mwen konn Lovely Love son moun k ap fè videyo li ye k ap pale de zen. Lè w moute sou Instagram w al sou Instagram ou di l konsa pou l fè videyo, pou ou di l men e Widiana di w konsa mwen kouche avèk pwòp papa m, li bare m ap kouche a papa m. Lè w di medya sa, sa w di l fè, e pa videyo w di l fè, e pa bòz, imajine w si Lovely, Lovely Love, dènyèman l t ap di l son ti pitit li tèlman renmen, Hein? Si Lovely Love, ou konn sa k fè Lovely Love di l pa fè videyo a? Ou konn sa k fè l di l pa fè videyo a? Paske l ap swiv mwen lontan. L ap swiv mwen lontan, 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 lontan. Li wè m pa yon moun konsa, sa yo di an, sa k di an pa vre. Li pa fè l, men li te mete tit lan. Imajine w, Milova, m ap fonksyone avè w, m fè yon feyton pou ou ki se Se fòt ou manman. Lè feyton sa fini, m pran imilyasyon nan men w, m kriye maten, midi, swa, chak m al nan pwojè. M pa t deside pale non, men si ou menm jounen jodi an w ka fè m li, pa gen anyen w pa ka fè. E m garanti w, si m pa t bloke w, ou te ka kwaze m yon kote w foure yon kouto anba kou m. Milova. Wè Widiana, m pa di Widiana gen de seri de bagay li pa fè non, tonnè boule m timoun, m jire sou lavi m pa kwè Widiana di m kouche a papa m vre. Poukisa? E pa paske l ap kriye non, men lè Widiana m voye mesaj yo ba li m bloke l, li gen kouri ekri m sou TikTok. M pa wè l, li voye yo bay Nana, Widiana manke mouri yèswa lè l tande Milova di, konfime se mwen k di l e Milova voye bagay la bay medya pou fè videyo sou li pou desann mwen. Yè lè m t ap kriye, m t ap pale a, Milova premye, se premye aktris ki ekri m, ki di m o pa pale, pa fè zen, e m gon moun, m gon prestij sou entènèt lan, m gon prestij m ap jere sou entènèt lan, e m sipoze toujou kenbe l, m son moun ki respekte sou entènèt lan, m son moun kenbe tèt mwen jan m sipoze toujou respekte l, poutan se ou menm ki t ap eseye desann prestij lan, t ap eseye kraze l, poukisa w fè l? E pa mechan w mechan? E pa mechan w mechan antanke fanm parèy mwen, nou nan sinema m jwe feyton pou ou, m jwe feyton pou ou, m jwe nenpòt 20 epizòd feyton pou ou se fòt ou manman, e men m sot gon konvèzasyon pou ou lè ou pral rele m sou yon nouvo pwojè e m asepte pou m al jwe l pou ou, e pa mechan w mechan, m pa di Milova, m pa di Widiana p ap di l non. M pa di Widiana p ap di l non, men wè la, m ap, wè Milova, wè Widiana te ka di l nan moman an, li te ka di l. Men antanke ou menm li di l lan Milova, sa w fè w ap vin kote m pou m diskite sa avèk Widiana. W al sou entènèt lan, w ekri Lovely Love, Milova, w ekri Lovely Love, ou fè Lovely Love konnen ke m kouche a papa m pou l fè videyo sou sa pou ou, pou desann mwen sou entènèt la. Ki kè w genyen antanke fanm parèy mwen? Ou pa yon moun pou moun mefye de ou, pou moun pè? Nou anba chal konsa, nou menm ankò ki renmen zen. M poko janm konnen m moute sou entènèt m ekri yon medya pou m di fè sa sou atis, sou atis. Poutan nou fè m yon pakèt mal. M pa janm pale, m pa janm gen pwoblèm. M toujou montre tout moun byen ansanm avèk nou paske m toujou byen ansanm avèk nou. Menm ke nou fè m mal, depi nou pa touye m, nou pa souflete m, m ap toujou la avèk nou, m ap sipòte nou jan m kapab. Nou twò ipokrit nou menm nan sinema sa. Se pou rezon sa m bloke ni Widiana ni Milova. Gen de frekantasyon m pa bezwen fè nan lavi m ankò. Sinema p ap vin fè m foure tèt mwen kote m pa dwe foure l. Wè jan de frekantasyon sa yo, moun trèt, depi moun nan trèt, li ipokrit, moun sa ka touye w tou, se lè l fin touye w l ap wè sa l te fè a. Paske wè moun ki ipokrit, ki trèt lan, e lè l fin fè aksyon an l ap wè sa l te fè a. Ebyen, pou m konfime nou, m di Lovely Love, pawòl ou di m nan m p ap konfime l non, ebyen ou konn sa l fè? Si m te ka pase voice lan, m te sipoze voye voice lan sou yon telefòn yon moun la, Lovely Love voye di Milova konsa, bon, ban m di w yon bagay, apa ou fin monte sou entènèt lan ou di m konsa Christoo kouche a papa l pou m fè, pou m pale, ou fin di m sa, bay ou pale sa ansanm avèk mwen, epi ou di Christoo konsa pou l pa antre nan zen sesi sela, bagay sa yo, Lovely Love di m yon pakèt bagay. Ou konn sa Milova di Lovely Love? Li di l konsa, oh, m te fè w konfyans wi, m te pale sa ansanm avè w, m pa t janm te panse w te ka di l. Epi lè m ekri Milova, ou konn sa l di? Oh, di m ki medya k di sa, m al antre, m p ap pale, m al di yo kaka, paske mwen menm m pa janm nan pale avèk medya, m pa janm, e m wè konvèzasyon Lovely Love a Milova a degrenndje nan tèt mwen, hein? Mwen m vin konfime tout sa k ap di sou entènèt lan, tout sa atis ap foure, tout sa medya yo ap foure moun sou entènèt lan, se Milova k ap mache di yo, paske ou pa ka jèn fi pou nan eta sa. Premyèman, ou kreye pawòl la, ou mete l sou do Widiana, dezyèmman, ou voye l. Ou wè Cam? Ou wè kòmsi Lovely Love nan moman an, Lovely Love te fè videyo sou sa e l konfime l, li pase mesaj ou yo, li pase vwa w k ap konfime l lan, nan kisa m te ka tonbe sou entènèt lan. Men cheri, lè m di w sa bagay la t ap grav pou w wè l, pou le moman m pa deside leve bagay la ankò non, pase m p ap al fè papa m okouran de bagay sa yo, men bagay sa t ap grav pou anpil si tout moun entènèt la ta pran nan mouda m o m kouche a papa adoptif mwen. Ou wè papa adoptif sa m genyen an, li pa gen pitit. Li pa ka fè pitit. Yon granmoun granmoun li ye. Se pa sèl mwen l adopte. Li gen nenpòt 8 moun sou kont li. M pa kè pou m di m adote, m pa gen pwoblèm pou m di yon moun adopte m l ap rann mwen sèvis. E jounen jodi an, kòm m te toujou konn rele l papa, m toujou rele l papa, men wè pen mwen k bay tèt mwen sa. M bay tèt mwen pen an, m bay tèt mwen rad la, m bay tèt mwen m fè efò pou li. M ap toujou rele l papa. Men baz, si ou vle tounen avèk bagay sa cheri, m t ap, mwen menm m potko janm nan zen sou entènèt la, yo fè m anpil bagay wi. A m te wè sa yo te yon pakèt ti bagay minim. Nou tout se trèt sou entènèt sa. Moun ki pa trèt yo, moun ki bon moun yo, se yo nou pa vle wè sou entènèt lan. Nou toujou ap aplodi me medyokrite a se li menm nou plis alèz avè l. A ipokrit, trèt makiye yo. Se yo menm nou plis renmen sou entènèt lan. Gade Milova, sa k ta di sa? Wè nan vi pa m pa t janm depanse. Wè tout lè Lovely di m sa, m pa kwè non. M pa kwè. Wè Lovely di m sa, tout bagay yo m voye yo bay Maestro Kerwill pou enfòmasyon Milova. Maestro Kerwill okouran. Tout bagay ki te konn ap pase nan pwodiksyon k ap moute sou entènèt lan, sa k di e pa ou k di yo. Ou trèt anpil. Milova, m vrèman dezole pou ou men m pa t ap ka kenbe sa pou ou. M pa vle fè sa fè lolalite, men si m vin mande Lovely Love padon pou yon verite nou menm ki nan sen m ki ba li, e franchman fòk Lovely Love lan fò m te mande l padon ak tout kè m. M te mande l, m pa t rayi Lovely Love pou sa l te fè a non, m te fache, m te klase l. Men ou menm, wè nan nivo rayi aktris parèy ou yo li grav anpil. E wè moun ki anba zèl ou yo, sitou Fednaelle, fò l fè trè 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 atansyon avè w Milova. M pap vin pale afè moun, m pap vin antre nan sa m pa dwe antre, m antre, m annik jis di sa m konnen ki rapò avè m. Men wè Fedna, mesaj sa se pou ou fè trè trè atansyon avèk bann ti moun k ap fè sinema, bann ipokrit karesan sa yo avèk ni pitit ou, ni ou menm, ni mari w. Enhen. Sa k te ka di sa? Jan Milova konn ap rale kò l bay konsèy, sèl fanm konsèy, e fanm konsèy li ye sou entènèt la wi. E fanm konsèy lan li ye. Epi w al sou entènèt lan, w al ekri medya yo, w ap ba yo zen pou yo fè sou atis yo, pou yo desann atis yo, pou yo denigre atis yo. Dènyèman w mete dlo nan je w ap kriye, w di o Widiana di w m kouche a papa m. M pa gen pwoblèm paske w te di l ou t ap eseye defann mwen. Men ou ap eseye defann mwen, ou pran mesaj sa yo, ou pran bagay sa yo w al voye bay Lovely Love pou fè videyo pou kraze m sou entènèt la paske m pa janm nan zen. Ki moun ou ye? Ki jan de fanm ou ye? Ki jan de bon, ki jan de moun ou ye? Ki jan de kè ou genyen? Ou gen manman. Jan m wè w sansib pou manman w, jan w konn ap di manman w renmen w, depi w nik nan yon zen, manman w e vant ba, manman w prèske mouri, men manman w pa konn pati sa lakay ou. Uhmm. Èske ap janm pa gen zen sou entènèt la? Non! Yè swa m di Maestro Kerwill sa, m di pap janm pa gen zen sou entènèt la si se menm atis yo k ap pran zen pote bay medya yo. Kòman medya a fè konnen l pou l pale de li? Paske w pote l ba li. Ki sa k pase sou entènèt lan la pou medya a jwenn pou l di? Nou menm ki pote l ba li, nou menm atis yo k pote l ba yo. Medya yo gen rezon e m vrèman dezole paske m te di e foli medya. Menm ke nòmalman yo ka pa al etidye pou sa, men s on reyalite yo mete sou plato pa yo. Se videyo pa yo ke yo fè. M vrèman dezole pou tout moun k ap gade m la, tout moun ki fè, ki se medya k ap fè videyo sou atis yo, m vrèman dezole. Poukisa yo pa janm fè videyo pou yo pale mal de mwen? Paske yo pa jwenn, paske m pa konpòte m yon jan sou entènèt la. Poukisa se nou menm maten, midi, swa? Poukisa se nou menm? M pa t janm te di m se yon aktris non. E fanatik mwen yo konn ap di aktris Christoo, aktris Christoo wi. M pa t janm te gen yon karyè, m toujou di nou sa, m se yon moun k ap defann mwen pou m viv. Si pa gen sinema vre, si gen moun k ap fè sinema nan moman an la, mwen m te ka plis di se Maestro Kerwill, paske li menm, li pa janm, menm ke yo mete l, menm ke yo frape l di wi, li pa janm okipe nou. Men e pa tout moun ki gen menm fon, menm santiman avèk Maestro Kerwill. Uhmm. E pa tout moun ki menm jan a Maestro Kerwill baz. Men m wont pou ou. M wont pou ou. Lè Widiana tèlman fè m kriye yè swa, l ap di, oh, pou valè pwoblèm li gen nan kò l la, pou kounya m bagay ap ajoute, fi a prèske mouri sou kont ou, sou konsyans ou. Menm ke se li ki te di l vre, ki rapò sa te genyen pou t al voye bay medya pou fè videyo? Hein? Nan ki nivo? Nan ki nivo rayi nou konsa? Poukisa? Poukisa w rayi nou? Èske m, èske ou, lè w nan yon pwojè m pase m pran wòl prensipal lanmou w? Èske m janm nan pwojè avè w pou se pa ou k toujou jwe pi gwo wòl nan pwojè a? Èske m janm rayi w pou sa? E pwojè m toujou fè plis hit ladan l, ou pa janm ladan yo. Paske nou pa janm jwenn, nou pa janm jwe fas a fas. Poukisa tout rayisman sa? Ou wè ka w, ou wè ka m si ti dam nan te fè videyo sou sa pou l te pale de sa? Lovey Love sipliye m anpil wi, li di m pou m pa site non w nan live la, men w pa moun ma chère. Fò Fednaelle fè trè atansyon avè w a tout timoun li yo. Sitou m tande se ex Fednaelle ki nan men w. Ou ka rayi vye madanm nan la l pa menm konnen. M pa di m ap mete nou dozado non paske sa w pwouve sou entènèt la, amitye m wè w gen ou pwouve sou entènèt la w gen a Fednaelle la, e pa vre ditou. Hein? E pa vre ditou. Paske si w te yon moun ki te gen rezèv pou pwòp zanmi pa w ki se Fednaelle, men omwen menm menm ou pa konnen ni anpit ni anpit ou sèlman wè w te ka gen yon ti rezèv pou mwen. Milova ou lè w ap mache bay zen epi w ap akize moun. Ou lè w ap mache bay zen, ou konn sa k bèl la, si w te bay zen an epi ou te peye, ou te peye pou bay zen an pou omwen, ou nan k lage l konsa. M gen lenpresyon se vann ou vann zen yo, yo peye w pou bay zen. M pa enève non mezanmi, ann serye. M pa enève non men mezanmi sak bon kote yo fòm dil tou si milova ap fè yon jan de bagay konsa epil gon pakèt fanatik ki ap toujou ap mete men nan dife pou li m pa di nou pa renmen milova fanatik milova pa fanatik mwen moun fidèl milova yo pa moun fidèl mwen m gen fanatik fidèl pam ki se fanatik milova ou di milova gen fanatik fidèl pal ki se fanatik mwen. Nou fon Eske bon kounya la mwen poze fanatik yo yon kesyon eske ap janm pa gen zen nan bagay sinema sa m te di maestro Kerwil sa m te di m pap fè live m te jis bloke medam yo m te di Steve sa tou m te di m jis bloke medam yo m pap jis m pap fè live men si m mande Lovely Love padon paske Lovely Love di m chanèl li ap desann anpil la moun yo ap plede sinyale chanèl li a chanèl li ap plede desann e fòk m fon fason pou li. Li pa di m fòk non, m di m pral mande l padon pou moun yo ka sispann paske li pa gen li pa gen tò se di yo te di l. Manzè ap pran pòz se li k pi bon sou entènèt lan. Pi bon moun ki gen sou entènèt yo nou pa konnen yo vre tande moun pi bon moun ki gen sou entènèt yo nou pa janm ankouraje yo nan anyen. Enhen pi bon moun ki gen sou entènèt yo nou pa janm ankouraje yo anyen. Tout moun sou entènèt lan se bon moun. Pou mwen tout se bon moun. Men mezanmi ann eseye wè bon kote nou pa konn Nou pa konn nou pa konn vi moun men m pa gen youn nan sinema nan moun nan sinema sa yo k konn menm wout lakay mwen kote m abite. Sa k fè yo te konn kote m te rete kot papa adoptif mwen paske se te yon gwo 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 bilding kay li te ye m te konn vin bay choute feyton m te konn choute feyton ladan l e yo te vin ladan l regrè lavi m ki te fè yo konn kay sa. Kote m abite kay pèsonèl pa m cheri moun pa janm konn sa paske mwen menm m pa melanje vi prive m vi prive m avèk medya avèk sinema so m swete nou Milova m swete w pran anpil konsèy e wè moun k ap fonksyone avè w fò w fè anpil atansyon avè w paske w se yon moun ki gen anbisyon ou se yon moun ki egoyis ou se yon moun ki pa vle ouvè wout pou pèsòn enhen men sa m pale la si m t yon moun ki t ap bay pawòl moun. M tap tèlman di bagay, m panse jodi a lè w tap kite ti tèt entènèt sa. Men afè pa m e li k fè m mal e li pou m vin di. Ou fò ou fò kite tande madanm. M pat janm te konte, m pat janm konnen m tap rive nan nivo sa pou m pale de nou sou entènèt la non men w fò kite. Pase fòk yon fwa kanmenm fò tout moun te wè kiyès ki tap mache lage vi prive atis yo bay medya yo pou pale a sou entènèt lan. Fòk yo te wè nou. Fò m te Nou tout se zanmi yo, nou tout se best friend yo. Mwen m sak fèm gen kontak yon medya nan entèt nan bòk mwen kounya e paske Ashley se kondisip Lovely Love Bala te fè Ashley live li mete li te fè Ashley mal anpil li mete m sou ling ansanm a Lovely pou Lovely esplike m te record Lovely m a m pa pral pase record video a m tap di w al pran telefòn Dave lan pou mwen pou m te record li men Dave pa vle pou m pase l so m ta pral pase vwa Lovely e m pa vle pase vwa Lovely paske se padon m vin mande lapè m ap mande pou Lovely m pa kap vin pase vwa l la ankò. Men monchè ou fè twòp Milova ann fon poze. Nou deja gon pakèt vye tenten feyton nap fè sou entènèt la k pa menm gen tankou Demirex te di istwa yo pa menm bon moun pa bon mwen m sot pase yon casting m gen lenpresyon E m pral fè yon pwodiksyon, men m p ap ekri feyton non, m fè Maestro Kerwil ekri yon pwojè mwen m fè yo jwe, m fè moun ki konn ekri, ekri pwojè pou mwen m fè yo jwe, m pa pral ekri anyen sans sans pou moun pa menm ka gade l. Men mezanmi, nou men al legliz, nou al ekri, nou men al konn ekri, nou al enspire, nou al chache enspirasyon lè n ap fè pwojè nou yo pou yo ka mache, nou sispann fè zen. Nou menm gen yon pakèt nou men, gon pakèt nan nou, gon pakèt nan nou, ki pwoblèm nou genyen? Nou gen gwo pwoblèm sa, depi pa gen zen sou entènèt la, nou pa santi nou byen. Si ta gon semèn, pa non nou p ap site sou entènèt la, non yon moun p ap site sou entènèt la, nou p ap santi nou byen. E lè non yon moun ap site, moun nan inosan wi podyab. Epi boum ou tande non l pete sou entènèt lan, epi kiyès ki bay li? Youn nan sen yo k ap ankouraje yo, k ap di yo sesi, k ap di yo sela, ki bay li. Hein? Si nèt ou ouvè la, m pral tann mwen. A m pa pral pase vwa Milova la, m ta pral fè nou tande yon voice Milova voye pou mwen yè kote lè m te vrèman fache m t ap kriye, l ap di m oh pa fè sa madanm, ou gon prestij w ap jere sou entènèt lan, ou se youn nan moun ki respekte sou entènèt lan, ou gon yon karaktè, ou gon sesi, tout moun respekte w, ou pa renmen zen, pa al agrave bagay la, poutan l konnen si bagay la agrave m ap fini pa konn verite a. Men mezanmi menm ke Widiana te diw pawòl la, ann serye, si se Widiana ki te diw li, ki rapò sa gen avèk medya pou bay medya l? E pa paske w bezwen desann mwen, paske w bezwen kraze m ki fè w bay medya l pou fè videyo? Antouka m ale tande papa, m pral nan tounaj men l gentan 9 è 58, ban m rele moto pou vin chèche m la, m al nan tounaj li domine m tande, m p ap fache pou nou ankò sou entènèt lan, e nou p ap jwenn mwen, e m tèlman gen bagay pou nou fè m sou entènèt lan m pa di. Men sa, kòm m te gentan pale yè e si m vin mande lapè pou Lovely Love, fòk m te demaske ipokrit karesan sa yo. E timoun pou ton, pou, ki jan ti tonton sa rele wi? E a m p ap rive jiske la. Timoun pou sa, e pou sa, mwen bloke ni Widiana ni Milova. Gen de moun ki pa egzanp pou mwen sou entènèt lan. Gen de frekantasyon m p ap fè ankò nan lavi m. E ni Widiana, si w te ka vin lakay mwen, ou pa menm konn papa adoptif mwen, ni an pent ni an penti. Ou fè yon gwòsè pawòl konsa, si w di l vre, kòm m pa kwè w ka di yon bagay konsa. Si se Milova ki di l vre, jodi a m sot priye pou ou. Si se sou konsyans ou tout moun yo ap denigre Widiana sou entènèt lan konsa, m priye pou ou cheri, pou Bondye pase avè w. Mwen m deside gen de frekantasyon m pa fè sou entènèt lan ankò. Se sa k fè m chwazi bloke ni Milova, ni Widiana, ni sou Instagram, ni sou WhatsApp mwen, e sou TikTok m pral fè menm bagay la, e sou YouTube m pral fè l, jiskaske m bay sinema a do, m bay sa vag. Lè m rive yon kote, m ap toujou salye yo, m ap toujou di yo bonswa, men jan de moun sa yo, m p ap swiv yo paske yo pa egzanp pou mwen. So, mèsi a tout moun ki t ap gade. Si gon moun nan moman an la ki toujou egzanp pou mwen la, se Fednaelle, nan medam nan, pami tout medam bann trèt sa yo, e ki te nan MK Agency an, si gon moun m ap toujou swiv sou entènèt lan, se Fednaelle, malgre sa yo fè l, malgre sa yo di, pa gen moun ki inosan, pa gen moun ki pafè, men li toujou la, li toujou la, li pa janm pale, li pa janm demaske ipokrit karesan yo, mwen menm, sa te fè m mal, m pa t ka kenbe l, m ap toujou swiv Fednaelle, m ap toujou swiv Jenny Queen, m ap toujou swiv Gina, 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 wi Gina, menm ke l pa tèlman fè feyton ankò, m ap toujou swiv Anabelle ki retounen avèk yon pakèt pwojè la ankò, m ap toujou swiv Christie, m ap toujou swiv yon pakèt medam yo, sa m pa site yo, poukisa m di m ap swiv yo, paske menm ke yo gen ti pwoblèm yo a entènèt la, men yo pa janm melanje, yo pa janm melanje Win Christoo nan afè yo. Yo toujou ban m respè a menm jan m ap ba yo l. Se moun sa yo ki egzanp pou mwen pou lemoman. E imedyatman yo ta fè yon bagay, yo ta eseye desann mwen, mwen menm m ap unfollow yo tou paske mwen menm depi yon moun ou pa egzanp mwen, ou pa ka menm ban mwen yon konsèy. Tout vye konsèy ou konn ap bay sou entènèt la Milova, ann sispann paske ou menm se pi gwo trèt ki genyen nan sinema a la, si w ka pote enfòmasyon bay medya pou fè videyo sou medam yo. E wè Fednaelle m redi w li ankò fò w fè trè atansyon. M pa di w mefye w, m pa di w pa pale a besti w. Men fè trè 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 atansyon. Sèl sa m ap di w. E pou lòt aktè aktris yo, Maestro Kerwill m vrèman dezole pou live sa m fè a. M vrèman vrèman dezole pou live sa m fè a. E Steve Biko konseye m, m vrèman vrèman dezole. Tout fanatik ki se konseye m yo, tout moun ki toujou. E pwòp tèt pa m mwen bay yon direksyon. Ki se konseye tèt mwen ankò a, Esperanza ki se konseye Win Christoo, m felisite nou m renmen nou anpil. M renmen tout moun anpil, men gen de moun ki pa egzanp mwen ankò, m pa chwazi swiv ankò. M pral bloke dam nan sou TikTok tou, paske m annik bloke yo sou Instagram, Facebook, e tout kote. Kòm m pa itilize Facebook, m gon paj Facebook, m pa tèlman ekri sou li. M pral bloke yo sou TikTok la mwen menm pou menm afè m pou yo pa wè, pou yo wè l sou medya yo. Men moun sa yo pa egzanp pou mwen. Gen de moun ki pa egzanp pou mwen. Kit Widiana te di l, kit Widiana pa di l, Widiana pa egzanp pou mwen. Milova pa egzanp pou mwen. Milova se yon moun ki ka met yon kouto anba kou m. M pa pale, e poutèt sa m bloke l, moun sa yo pa egzanp pou mwen mwen menm. E gamèz yo ye, bòz yo renmen, e zenyèz yo ye tankou yo pa nan kan atis, se foli atis yo genyen. M tande yo gen 7 an, 8 an nan sinema, yo pa menm konn kijan pou yo ede yon, ba yon moun lanmen pou monte. So gen de moun ki pa egzanp pou mwen, e Bondye kounya, tankou Wendy te di, m pa sonje pawòl la non, m son moun ki te lage m pa t an sekirite, kounya Bondye fè m an sekirite, kounya m gon fanmi kounya, m gon fanmi kounya. M gon fanmi, m gen konseye, m gen moun ki la pou mwen, m gen frè, m gen sè, m gon mari, pou m di m gon mari, paske e mari m li ye. M gen kouzen, m gen yon pakèt moun ki la pou mwen. M gen frè m, m gen bon frè m, m gen frè kot mennaj mwen, m gen sè kot mennaj mwen, m gen sè, m gen sè, m gen sè kot papa adoptif. Bondye ban m yon fanmi, ban m konsantre m sou yo, ban m pran konsèy yo epi pou m ka kontinye moun mwen ye a.